Pase pa m nan baz. Fanm nan tèlman bèl baz. Pa m nan pi bèl monchè. Si te pa m nan ou t ap krezi. Non, ti m pa t ap krezi. Fanm nan an Ajantin li sòti. Pa m nan Ozetazini. Oh, sa men se sa k genyen. Pa m tande an Ajantin, Ozetazini. Ou konnen monchè. Mesye, m gen pawòl pou nou, mesye. Ki pawòl li ye? Bèl grenn pawòl. Mesye, ou konnen. Ou konnen ou pa ka sere pawòl. Ou konnen yè arete m, mesye. Kèl moun dezòd? Di m sa k fè sa. Mesye, pandan m pral Lagonav, mesye, sou yon bourik menm, 100 plak epi vit li tente, pou sa arete m, mesye. Kaka. Pa gen anyen la baz. Pandan m sou yon bato baz. Bato menm? Bato file. L ap file! L ap file avè m, l ap file, l ap pral tou bò. Kote n ta prale menm? Ah, nou ta pral tou bò sa, Jakmèl. Bato file, l ap file, l ap file, l ap file, l ap file. Gon lòt bato k pase bò kote l la. Li fout mwen yon pousyè. Wouch! Sou yon sèl baz. La jan, mesye! Yo, m gon grenn yon baz ki pa bon menm nan sèl zansi. Li kraze yon zo bèf. Mèsi, mèsi pou manti. Mesye, yon ti manti, mesye. Mèsi. Ah, mesye, nou pa serye menm non, mesye.